Bonswa, bonjou, sa depan de kilè w ap gade videyo sa. Donk, objektif videyo sa, se pou m kapab ede w, pou kapab konnen kòman w kapab reyalize objektif ou yo pi fasil. Ou kapab gen plizyè objektif, se pa sa ki enpòtan. Sa ki enpòtan se kwè nan objektif ou yo. Gen objektif ki reyalizab, ki klè devan je w, ki fasil nan lespri w, ke ou deja wè depi o debi ke w ap reyalize sa, ke ou kapab. Pa gen gwo objektif pandan ou pa kwè nan li depi o depa. Kounye a li pral difisil pou reyalize l. Pou reyalize objektif ou yo, premyèman, w ap bezwen gen yon objektif ki defini. W ap bezwen konnen aklè kisa ke w vle vrèman, sa w vle reyalize a, w ap bezwen pou konnen l. Lè w fin konnen l, w ap defini l. W ap kreye yon plan. Lè w fin kreye plan an, w ap bezwen ekri l sou papye nan yon kaye pou pa pèdi l. E answit, lè w fin ekri l nan yon kaye, kote w ap ekri l la, w ap konsève l. Si toutfwa ke sou wout ou, ou ta bliye yon bagay pou ka retounen kote w te ekri l la pou ka gade l. Konnen kisa w vle fè an. Lè w fin konnen l, w ap bezwen wè l aklè devan je w ki wout, ki chimen w ap pase. E lè w fin kreye plan sa, w ap bezwen angaje w avè l. Mete l kòm objektif premye w. Gen l nan tèt ou. Angaje w avè l. Bay tèt ou yon misyon pou li. E answit, fè aksyon. Fè aksyon an li menm li enpòtan anpil. Pou reyalize objektif ou yo, premyèman, w ap bezwen gen objektif aklè devan je w, konnen l. Konnen objektif la, konnen kisa w vle fè a. Objektif ki byen defini. W ap bezwen ekri l nan yon kaye, konstwi yon plan pou li, konnen tout sa w pral fè pou reyalize l. Wè l devan je w aklè ki reyalize tèlman l ap fasil pou w nan lespri w. M konnen bagay yo pa fasil, men kwè m si w vle, si w gen yon plan konsa, si w gen objektif ki byen klè konsa, e w ekri nan yon kaye, e w ap travay pou li, konsa l ap pi fasil pou reyalize l ke si w pa t fè sa. Li enpòtan anpil tou pou pa vasiye nan sa w bezwen an, nan sa w bezwen reyalize a. Si toutfwa ke videyo sa te itil ou, m ap mande w pou pataje l. E si w poko abòne, si se premye fwa ke ou tonbe sou chanèl sa, m ap mande w pou pa bliye abòne, peze ti klòch la pou ka toujou jwenn videyo m yo. Donk, m swete videyo sa te itil ou pou kapab reyalize objektif ou yo. Ede m grandi chanèl sa, e sa ap ban m plis anvi, sa ap ban m plis kè kontan pou m kapab toujou pote bèl konsèy pou nou, bagay mwen konnen ke w ap gen bezwen. Donk, li enpòtan anpil, anpil pou kapab fè sa m sot di la yo, pou kapab pase yon bon ane, pou kapab reyalize objektif ou yo vrèman nan ane sa.